Hey, kòman nou ye? Doktè Nolly a lapparèy. Mwen ta renmen fè yon ti pale dirèkteman jodi a, trè serye, a moun k ap chèche sponsò nan pwogram viza Biden nan, malerezman ki pa gen moun Etazini, men ki dezespereman ap chèche sponsò paske yo ta renmen benefisye de pwogram nan. Mwen menm, pandansetan, m ap ankouraje tout moun alawonnbadè fè tout sa ki posib pou nou jwenn yon fanmi, yon zanmi, yon moun petèt nou te rankontre d'une manière ou d'une autre an Ayiti, ou dimwens nou te an kontak avè l pa rezo sosyo oubyen pa imèl, pa telefòn, eksetera. Donk, pou nou ta eksplike moun nan kòman nou ta vrèman swete ke yo aplike pou nou. Pandansetan, m ap ankouraje tout moun pran chans nou sou welcome.us chak le 15 antre 10 è e midi pou nou ta antre tèt nou nan lotri a pou nou te kapab benefisye de pwogram sa. M ap 100%, 1000%, 10 000% dekouraje tout moun ki ap chèche dezespereman sponsò sou entènèt, w ap ofri yo lajan pou yo aplike pou ou. Pa bliye, se yon pwogram 100% gratis, ni pou sponsò ki vle ede yon moun antre a, ni pou moun ki vle antre a, pa gen 5 kòb ou dwe peye. Mentnan, si ou fè kontak sou rezo sosyo, ou jwenn yon moun, ou ba l lajan, si moun sa pa fè anyen pou ou, ou pa menm gon kote ou ka pote plent pou li. Mwen remake, anpil moun ki pa menm konnen m, ekri m, di m ke yo genyen lajan nan men yo, y ap chèche sponsò. Mwen jis imajine, si 100 moun, 200 moun fè sa ansanm avè m, konbyen anakè, konbyen scammer ki sou entènèt la, ki ap pran lajan moun yo inosamman. Silvouplè, pa ofri moun lajan sou entènèt ke nou pa konnen. Mwen pa di ke nou pa ka fè deal avèk moun petèt nou konnen, fanmi nou, zanmi nou, moun nou ka fè konfyans, moun nou ka idantifye yon kote. Fòk nou asire ke moun nou ta bay lajan sa, oubyen moun nou ta fè pwomès sa, se yon moun nou konnen ki pa pral ekspoze nou sou rezo sosyo, e se yon moun tou ke nou pa pral ekspoze sou rezo sosyo. Donk sinon, n ap nan yon sitiyasyon kote ke nou p ap kapab fè anyen ditou. Mwen konseye nou a 1000%, 10 000%, 20 000%, pa bay lajan a moun nou pa konnen sou rezo sosyo sou pretèks ke yo pral sponsorize nou. Paske moun sa pa ka fè anyen pou ou, moun sa pa ka fè anyen pou ou si ke ou pèdi lajan ou nan fason sa. Pran sa m bay la kòm yon konsèy, se jis yon konsèy li ye, ou gen dwa dakò avè m, ou gen dwa pa dakò avè m, men si ou bay yon moun sou rezo sosyo lajan ke ou pa konnen, ou pa ka pote plent pou li, sèlman sa w ka fè, se denigre moun nan sou rezo sosyo, e nan lè sa tou ou ekspoze tèt ou pa tankou yon moun ki nan fè fwod pou antre Etazini, donk fòk ou fè anpil prekosyon avèk kiyès w ap ofri oubyen w ap mande sponsorize w e kisa w ka ofri la an retou. Pa ofri pèsonn moun sou rezo sosyo pou nou pa pran nan FBI, pa egzanp. Pa ofri pèsonn moun sou rezo sosyo pou nou pa pran nan vòlò, scammer, anakè ki ap fè lajan sou nou, apre sa yo ap disparèt. Mwen pale an fonksyon de eksperyans lòt moun deja viktim, kote ke gen de moun ki fè yo de pwomès ke yo pa kenbe l, yo pa tande moun nan, moun nan fèmen telefòn, li fèmen kont TikTok, li fèmen rezo sosyo li te konn itilize yo, men li fè kòb la deja. Pa bay moun kòb, pa bay moun kòb ke nou pa konnen. Deja pwogram nan 100% gratis. Mande yon fanmi, mande yon zanmi, mande yon etranje ke w te rankontre Ayiti yon fwa deja, fè tout fason pou nou jwenn yon moun ki pou sipòte nou san kondisyon. San kondisyon. Chèche konnen ki òganizasyon, legliz ki kapab sipòte nou, men pa bay moun sou rezo sosyo lajan. M swete nou pase yon bòn joune. Se jis yon konsèy. Kontinye swiv mwen pou plis enfòmasyon sou pwogram nan. Pote nou byen.